nan bagay nou t ap pale lòt jou a. Se pral kraze peyi. Bagay fanm nan w te di konsa ke ou te pral avè l sou Facebook men w pa rekonèt li. Ou te koupe la. Se pral kraze peyi a. Bon e ou ki te koupe fanm nan. Wi, ki notis ou pran? Enben, lan legim, lestomak glise, ki notis ou pran? Se pa sa nou di lè w te sot manje kèk fèy lalwa. Son moun ki mouri deja depi 3 ane wi depi l mouri. Se paske inosan wi yo lage konnen w tounen yon zonbi evade. Wè l tonbe sou yon kote. Anben zonbi a pran bra. Anben zonbi sa jou sa monchè zonbi a pran bra zonbi a gouye bòs an. M poko konn wè zonbi gouye konsa. Monchè se pa vre non bòs an. Ou wè sa w bezwen an? M konnen sa. Yo gentan ban m nouvèl la wi. Ebyen gon chyen lakay la tou, ou ka koke tou. Kouzen, yo di yo fè m konnen ke way nan mouda fanm nan. Ki fanm? Fanm nan w ap pale m de li a la. Way bay pawòl de mwen di konsa ke m p ap travay, se leve chita, mari woz m ye. An se ou k ap travay, papa w gen boutik, papa w gen bra, papa w gen sesi, papa w gen sesi, se konn lwanj w ap fè. Dèk ou bezwen pran fanm nan, pa janm di w bagay. Ou konn sa k pase? Non, ban m di w bagay. Non, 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 ban m di w bagay. Si w zanmi avèk yon nèg ou pa dwe trayi l. Paske ou pa dwe al chèche konn kote fanm nan rete pou bay manti sa sou mwen pou pran fanm nan. Ou di yon zonbi, sa vle yon zonbi bezwen, pou kisa w bezwen la? Sa vle di, fanm nan pa sanble moun sanble. Kado, sa pa paske nou alèz lontan. M fo bo figi w wi, Kado. M ka fo bo figi w wi. M ta pwomèt ou, m ta ka fè pri w. Apre w fin ban m kòb, m te ka fè pri w. Kòman pou fè pri m nan? M fè pou ou. Kòman pou fè pri m nan? On bèt m ye? Kado pa pwomèt mwen non. Pa pwomèt mwen non men. Se pa nèg pa m nan fò m depi on nèg ou ban m on pri, m pa fè w anyen sof m fè pou ou. Ou fè pou ou. 60, 40, m fè pou ou. Sa vle di pou touye m kado pou yo leve m pou yo bat mwen. Pou y ap fè m pa tounen sou li pou m ap pale nan nen. La e nan bouda w. Bon, e pa lajounen w t ap fè bo figi m nan? Lajounen. Wè, apati de jodi a. E sa pou yo fè nou menm Ayisyen? Men sa pou fè pou mwen, apati de jodi a. Anvan nou pale, se ba moun. Apati de jodi a, bliye nimewo telefòn nan. Ap fè w. Wè, jis tande yo ban m nouvèl ankò, wè konta fanm nan, m ap fè sa. E menm nan rèv kado, m ap dòmi m fè rèv, m ap pran kou m nan pòs may nan mouda w.